Bon, sa ou pa gen videyo, mwen bay videyo mwen. Mwen fè videyo vre, m poko, m poko, m poko. Ou pa ka bòs w ap travay ou pa gon ti bout videyo de chantye a, hein? Èske nou wè timoun? Anfèt, nou pa t gen chans non pou n te prezante premye pati yo. E deja pi fasilman mwen lè m ap travay. E travay nou plis fokis de travay yo. La nou gentan fè kofraj pou senti an. Epi apre pou nou koule l epi pou nou al mete blòk yo. Men blòk yo atè a wi, nou wè yo. Blòk yo gentan atè, sab nou gentan atè, siman nou la, gravye nou la, nou gen bòs k ap kòmanse mare fè pou nou toujou. Anfèt, n ap met plezi. Ou konnen deja bòs Tipa li menm. E l ap bay plezi tout kote a. M pral fè nou wè bòs Tipa. Men jan bòs la ap met plezi a la. Bòs Tipa. Moun ki pa t ko konnen l. Men. Yo, non, gen anpil moun ki pa konn bòs Tipa. Yo tande pale de bòs Tipa, men yo pa ko janm wè l. Ou konprann? Anpil moun, wi, yo tande pale de Tipa, men yo pa ko janm konn Tipa. Enben, men mwen tande, m fè yon ti chita pou nou kapab wè m, paske m pa vin a trepye telefòn nan. M oblije mete l yon kote pou nou te kapab wè m. Anfèt, n ap met plezi. M konnen anpil moun, wi, konn chèf li, men chèf li a, men ni, Veliadòl nan zòn nan. Hein? A mare fè a la. Ok, timoun. Bòs ferayè a. Bay chenay pou nou la. Bon chenay. Bon hamaha. Ok. M panse, jan wè m di nou an timoun, se konsa. La se douch lan, epi kwizin nou. Epi nou gen 3 chanm a kouche, epi salon, galri. Ok. Pase apre distribisyon fin fèt nòmal, epi n ap gen chans pou n kapab prezante kay la nòmalman. N ap fin fè senti a, epi depi nan senti a, m ap prezante nou. Oubyen nan premye ranje blòk lan, e n ap gentan wè tout distribisyon yo. Dakò, se te yon plezi tout moun. A pli ta. Abòne pou plis videyo.